Mesye, o, chili sa menm fòkè, mesye. Avan yè la, m ap pase la, m wè yon kay la, mesye. Yo gentan pran l. Tèt chaje, mesye. O, men wi la, wi, Santa Rosa. M ap gen kèk zanmi lòt bò, m mande enfòmasyon si yo pa gen lòt kote. O, avan yè m wè kay la la, mesye. Ok. Hola, amigo, ¿cómo estás? Hola, bien, ¿y tú? Bien. Tú eres haitiano, ¿no? Sí, soy haitiano, 100%. Sí. Wè, men, zanmi, mwen byen kontan m jwenn nou la, paske se ayisyen parèy mwen ye. E, yon kay m ap chache la, avan yè la, zanmi m, yon kay la, lè m vin dèyè l la maten an la, mwen jwenn yo gentan pran. Bon, monchè, bagay sa yo pa ret la menm, non. Kèt, mesye, la wi, menn. Depi w wè yo annik make yo, yo tou pran. Paske zòn sa, moun fè biznis anpil la. Oh! Sa m ta fè la menn? Kòman w ka ede m menn jwenn yon lokal bò isi a menn? Monchè, kòm ou se Ayisyen, nan fason m te ka di m te ka ede w la la, se nimewo m te ka pran. Silvouplè zanmi m. Mèsi frè m. Ban m ba w nimewo a. An bon, met nimewo. Met nimewo. Bon, pa di m kòman w rele non. Mwen m se Bòs Waltè zanmi m. Ah, ok. Elektwomekaniko. Mwen m se David. Pa gen pwoblèm. Ok, jan m di w non an menm se Bòs Waltè. W ap annik tcheke m, aprè sa n ap tou gen nimewo m. Ya bro, nenpòt sa k ap fèt, m ap fè w konnen, epi nenpòt ti bagay m ap ba w ti kòl, nenpòt sa m wè. Pa gen pwoblèm non freo. Ya bro. One love wi, m te kontan wi. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm zanmi. Pase m kontan wè lè nèg ap fè siksè. Bon, ou konn sa l ye deja, menm lè e pa tout moun k ap kontan zanmi. Ou oblije fè siksè wi. Ya bro. Depi w sot kite lakay ou frè m. Ya pa gen pwoblèm non. Anpil love wi zanmi. Ya one love bro. Ok, respè. Pa kote konsa menm. Nèg la ap chèche konnen, m sou bras. Monchè, tèt chaje. Mwen menm la kay m ap chèche la, yon lokal m ap chache m vire biznis lan wi menn. Yon lokal w ap chèche? Wi, ou ka ede m menn, ou pa wè kèk lokal bò isi a menn. E wè patnè Johnny an? Wi menn, Bòs Walter. Patnè V4 la? Wi menn. Li pa ou menm ta di? Wi, wi. Kay w ap chèche? Wi menn. Kay, kay. Wi, kay m ap chèche. Kay, kay fè biznis? Oh, a monchè, kòm di ou pa konn biznis anba menn. Men m panse w ka jwenn nan zòn anba sa, ou mèt al gade. E pa gen pwoblèm non. Ou mèt al gade. Sa w genyen menn, ou prese? Non, ou konnen nèg toujou prese, ba, ou mèt al gade. Enben ok. Ou mèt al gade. Bon, yon nèg pral fou, l ap chèche kay pou l fè biznis. Misye genlè fou deja monchè. M pap okipe misye monchè sa e pèdi tan. Istwa sa n ap swiv la, li titre Pa fè zanmi konfyans. Malgre konsèy Trap 2 te bay V4, men V4 pa t pran nan youn. Li oblije koute lòt zanmi yo pou l fè Bòs Waltè malfezan e pou l pran tout byen Bòs Waltè. Malgre tout sakrifis Bòs Waltè, malgre tout sajès li, malgre tout konfyans li, men V4 kite anbisyon anpare l, li deside pran tout sa Bòs Waltè posede. E gade kounye a jan V4 ap byen pase, Bòs Waltè still ret nan kouri. M ap tann kòmantè nou tout e kisa nou panse e pou nou konnen ki avi nou chak. Ann swiv ansanm kòman istwa sa ap fini. Si ou konnen konsa bagay la ye, bon. Konnen pwojè nou ye konsa li ye, nou poze, nou pa fè bri, cheri. Kisa w panse? Si w wè, m te pale avè w cheri, m te di w bagay yo ap chanje. Depi avan yè m ap panse yon seri de bagay, pa ti panse non m ap panse m te gen yon bagay m vle di w. M ap gade m wè ou gen yon sèl moute w ap moute, m wè w gen machin, ou gen kay, ou gen biznis. Mon cheri, yon sèl ti bagay m ap di w, ban m verite nan sa m pral di w la. Èske w ka di m kote w jwenn bagay sa yo? Cheri, ban m di w yon bagay. Ou konnen m renmen w anpil e ti nèg tou p ap di w afè l. Cheri, m te deja di w sa, m di w pou w menm m ap fè anpil sakrifis, bagay sa yo, pou m fè kè w kontan. Ou konnen cheri, m p ap fè yon seri de bagay, bagay sa yo pou m fè kè w kontan. Sof ke m ap travay di pou ou cheri. Ou konnen bagay yo, m ap travay di pou ou. Ou konnen kay la la, nou gen pou n chanje mèb ladan yo. Pou n fè yon seri reparasyon. Pou n fè kè w kontan cheri. Wi cheri, anben kilè m ap vin jwenn ou menm? M ta renmen vin jwenn ou. Cheri, pou nou. Ou deja konn bagay la, tankou ou wè patnè k te nan kay la. Bòs Waltè! Ah, m sonje ti gason sa. Nèg sa se nèg ki gen lanbisyon, m pa nan afè avè l. Misye se nèg m gentan di misye m pap viv menm kote avè l, m gentan mete misye deyò nan kay la. Misye gen lanbisyon, denyè sa m genyen, misye vle pou l gen lanbisyon pou l genyen yo tou. M pa nan travay la, ou wè m kite travay la poutèt misye, kòb fini kite w a cheri. Se li m pran, m achte kay, epi m gen, wè, si w ap gade cheri, wè machin mwen. Bèl ti machin. Sa se machin mwen cheri, w ap gade pou wè sa se machin mwen. Epi kòb fini kite w nan dèyè m cheri, epi biznis. Fè kè w kontan. M kontan anpil cheri. E pa ti kontan m kontan non. Ou konnen konsa bagay yo ye cheri. M te di w m ap fè kè w kontan. Ou konnen bagay yo ye konsa yo ye cheri. Antouka cheri ou konnen m toujou renmen w e m ap fè kè w kontan anpil. E nèg sa son nèg ki gen lanbisyon bòs Walter sa mwen menm m pa nan afè avè l. Son nèg mwen menm pou mwen menm misye se mwen k regle tout bagay pou misye vin isi. Wè misye se nèg ki gen lanbisyon li ye mwen m pa nan afè avè l cheri. Mwen menm kounye la. Poutan jan m te wè l la m pa panse l te konsa non. E sa k fè yo di w pa konn kè moun menm. Li sanble yon bon moun wi menm. Son nèg ki tèlman gen lanbisyon. Menm yon tenis m achte pou m met anndan kay la. Misye vle pou l mete, pou l mete tenis la. Bondye fè w wè sa cheri. Bondye fè nou rive. Bondye fè w wè sa cheri. Nou gen biznis kounye a, nou gen kay. Ya cheri sa rele. Chanpètres cheri. Sa se machin mwen. Mwen veye kò a misye tou. Non, m pa nan afè misye, m gentan mete misye deyò. Ah, m byen kontan cheri. Ebyen cheri pa gen pwoblèm non cheri. Ou konnen m renmen w anpil cheri. Mwen menm tou cheri, m renmen w anpil. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Epi nou prale. Dakò cheri. Nou prale cheri, ban m al ouvè pou ou. Nou prale cheri. Ya cheri nou pral viv nan yon lòt bagay. Ye, An dat m chita la mesye m pa yon grenn nèg mesye yon grenn nèg pa vin nan baz sa k pase la menm. Nèg yo trayi baz, nèg yo genlè antre nan lojik pastè a mesye nèg yo trayi baz. Pa yon grenn nèg la non. Oh! Sa pa patnè k te chita nan baz lòt bò a? Wi, e mwen menm wi. Sa k ap fèt la baz? Anfòm wi frè m. Monchè, sa w konnen k pase la? M pa chita nan baz, paske m prese la. Chita monchè, si w gen pou di m fòk ou chita. Monchè, sa w konnen k pase la baz? E ou konnen lè m t al kote nou an, m te di patnè k te lakay la, Bòs Waltè, m ap touye misye oubyen m ap fè nan konsèy nou te ban mwen yo baz. M deside fè misye fou baz. M bezwen nèg pou m refere m on nèg la, si w konnen wi baz. Pou refere m on nèg la, 4 sou tab. Paske m wè misye ap pwomennen, m wè m poko ka fè misye yon bagay baz, e nan kè m pou sa wi. Pou wè kòman kè m ap manje m, m wè m poko ka pran misye. Èske w gen kran? Baz, m p ap touye misye, men m ap fè misye fou ak tout pwojè l yo nan lari a. Bon nèg mwen, nèg sa pa konn fè kou rapid. L ap ba w sa w gen bezwen. Men fòk ou gen kran. Poukisa w pa refere m nèg la? Ou bezwen wè misye? Ah, refere m nèg la. Misye fèk sot pase la, misye desann konsa. Baz, mwen menm, baz, m bezwen. Èske w gen kran? Ann ale. M bezwen kont plit, baz. Kont plit. M bezwen pou m pran nèg sa, baz, epi wè misye. Sa k fè m bezwen. Misye tèlman. Monchè, wè tout pwojè misye yo sou fyèl mwen. M bezwen ak tout pwojè misye t ap resite m yo, pou misye ap mache nan lari a konsa, baz. Ak tout pwojè l yo pou l reyalize yo. Nou pa bezwen pale anpil, pa pale anpil la, pa gen pouvwa fè, nou pral kont nèg la. Nèg sa klap klip. Ou di l klap. Misye son masonlòj li ye. Misye pa nèg k ap voye tenten. Se pa nèg k ap fè bagay sal moun pral konnen. Baz, pa gen sekrè tou. Baz, m te di w wè mwen menm m pran misye deja. Pa gen sekrè, pa vann men nou. Baz, ou wè mwen menm sanble nèg ki ka vann nèg. Baz, m tèlman anvi fò m frape misye. Misye son nèg. Men èske misye gen bon lajan? Baz, ou pa konnen. Misye gen pwojè pou l antre madanm li la. Misye gen biznis. Misye gen machin. E kay ou wè k lakay la, kay ou wè n ap viv la baz, apatema. E kay misye wi. Se pral pèdi tout lajan an monchè. Monchè m bezwen pran misye. Nèg sa m ap mennen w lan, se yon nèg ki pwòp bagay, li fè tout travay li an sekrè. Monchè. Pa mete misye nan lari sèlman. Baz, èske w pa ban m manti baz? Oh, mwen ale, m prale menm. Li prèske di bon, bon, bon. Si w voye je w pi ba, men misye kanpe la. Genlè e afè l la pou l. Monchè, monchè, ban sòlda nou de. Sòlda nou de. Fè m pa kache di w, fò m pran misye. Mèt Djoubi! Fè pap, sa fè lontan nou pa wè, Mèt Djoubi. Yon bagay m vin pale avè w la. Sa k ap fèt la? Anfòm, anfòm. E misye gen yon ti pwoblèm la, mèt la. M mennen l kote w la. Ou travay pwòp, ou travay an pyès. Men pwoblèm m genyen baz. M konnen misye, m ta pale misye, misye di m konsa y ap refere m yon mason. Avèk 3 pawòl ou ka ban m, w ap fè misye fou. M bezwen pou m fè misye fou 4 sou tab baz. E sa fè m vin kote w la. Ebyen pa gen pwoblèm non baz mwen. Monchè, m bezwen travay mwen mache plap plap, plop plop. Ok, ok, ok. Men prensip travay mwen. Mwen travay pou ou, lè w fin jwenn rezilta, apre sa w fin peye. Monchè, m pa gen pwoblèm. Depi rezilta tonbe, plop baz m ap vin peye w mwen menm. E konsa m ye baz. M ap vin peye w. Men kle a pa lòt non menm. 3 pawòl m ap ba w. 3 pawòl baz. Enben pa gen pwoblèm baz. Mwen menm, m santi m ka pran 3 pawòl la wi baz. Pou m annik lanse l, m frape misye. Èske w ap ka kenbe l? E gason m ye, jan l ye m ap kenbe l kolòn. Jan l ye, m ap kenbe l. M ap lage l nan men w la. Ou mèt lage l mwen menm jan l ye m ap kenbe l. Li te mèt sa l te ye a, m ap oblije w kenbe l fò m lanse l m pran misye wi. Ok, kenbe sa. Yasikou. Yasikou. Kòman, kòman? Yasikou. Yasikou. Li fò, la sou fò. Monchè, e sa mwen la, mwen bagay sa manke tou. Yasikou. Baz. Mo a di men, baz. Frè pa m. Kòman m annik lanse l sèlman sou tèt misye. Yasikou. 3 fwa, Yasikou. Eben ok, frè m. Depi travay mwen bon, m ap vin peye w. Monchè, mèsi anpil wi, papa. Eben m pa rete non, men. Mèt la, eskize m m te deranje w. M ale wi. Baz, w ap touche wi, frè. Patwon pa m, ajans peyi a, sa k ap fèt la, yon sèl la, sa k regle menm patwon pa m, kòman sa ye menm nan moman? Nou pa pale menm non frè m, sa k regle? Oh patwon, ou pa ta lage l konsa monchè. Madanm mwen prèt pou vin jwenn mwen. Kilè la patwon? M gentan aranje, m gentan achte bèl ti kado kite pou madanm mwen. Sa w di m la patwon? Ebyen ok patwon, pa gen pwoblèm patwon pa m. Oh patwon, pa m pèdi sa patwon, m tèlman anvi wè fanm sa. Ok patwon. Bòs Walter. Patwon. Oh bòs mwen. Patwon tann mwen, m ap fè yon ti rele w. M gon patnè m la, m tèlman gen respè pou li, fò m met telefòn nan la pou m bay misye love la. Sa k ap fèt la? Patwon, kòman w ye la patwon? Anfòm wi, Yasikou. Pa gen kowona pou nou. Yasikou. Patwon. Yasikou. Pati la patwon. Yasikou. Lagonav. Eh, Yasikou. eh, fout Lagonav. Yasikou. Lagonav. Lagonav. Miragwàn. Chalon. Yasikou. Ayiti l ye tonton. Sa w di m la? Ayiti, Ayiti, kote m ye la? Kote m ye la? Oh, kote m ye la? Kote m ye la? Kote m ye la? Wouyy, gade w Wouyy, sa va chanje Lamborghini, Ayiti, Brezil, Lafrans, Ozetazini, wouyy. Mesye gade yon Louis Vuitton. Adidas m sove. Wouyy, wouyy, wouyy. Ayiti m prale pito. Ayiti m ap fout ale. Ayiti. Wouyy! Gade avyon. Banm al monte avyon pou m al Ayiti. Ti bòt sa m al Ayiti. M al danse pou Bado. Wouyy, m sove. Ay, mwen si m bwòdè. Parenn mwen pral kontan wè m, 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 parenn mwen pral kontan wè m.